gwo bonjou, bonswa a tout moun ki branche nou toupatou nan mond lan. Depi nou wè m nou gentan konnen ke se Mercier Studio ki avèk nou, ki antre lakay ou. Donk, avan nou al pi lwen, pa bliye, si nou nouvo sou chèn nan, abòne ak chèn nan pou n kapab resevwa tout dènye videyo ke Mercier Studio ap lage. Pandan kèk tan, nou remake ke gen yon gwo pandemi k ap fè wout li toupatou nan mond lan ki vin koze anpil pwoblèm jounen jodi an, ke n ap gade ke anpil kote fèmen, anpil lekòl, enstitisyon, e tout moun antre nan konfinman. E youn nan bagay ki pi grav atravè pandemi sa ke nou tout konnen deja ki se kowona, se ke nenpòt sa ke w resanti lakay ou, swa se yon tèt fè mal, swa se w ap touse oubyen w gripe, li otomatikman jenere yon kriz de panik lakay ou paske ou gentan lye l avèk sa ki rele kowona a. Ok? Donk, nan rechèch ke nou menm Mercier Studio ke nou fè, nou dekouvri yon aplikasyon k ap itil ou anpil e k ap ede w anpil ki se ADA. ADA. Ok? Donk, avan nou al pi lwen, n ap di w ke ADA li menm li pa ranplase okenn medsen ni okenn doktè. Ok? Li se yon aplikasyon de baz ki dyagnostike tout sentom ke ou menm ou kapab resanti lakay ou. Alò, ADA se yon aplikasyon ki totalman gratis, ki disponib ni sou Play Store ni sou App Store, ki se fè ke ni moun k ap sèvi avèk iPhone yo e Android yo, nou kapab itilize l fasil e alèz paske ou p ap depanse on goud pou itilize platfòm sa. Lè w fin telechaje ADA, pa defo l ap an anglè. Ok? Donk se ou menm ki pou ale nan paramèt yo, jan n ap swiv sou ekran, pou n seleksyone e yon lang ke ou menm ou pi alèz ladann nan, pa egzanp, fransè, espanyòl, eksetera. Nan premye etap ke ADA pral mande w li menm, pou l kapab konfigire, se ke l pral mande w dè enfòmasyon pèsonèl. Pa egzanp, laj ou, non w, sèks ou se fi oubyen ou se gason. Poukisa l ap bezwen enfòmasyon sa yo? Se jisteman pou l kapab detèmine e laj ou, paske pa bliye nan domèn medikal, e yon moun ki plizoumwen aje, li p ap fè menm maladi avèk yon moun ki bokou pli jèn, e jèn nan gen dwa pa fè menm maladi avèk yon moun ki aje. Donk, se pou sa ke li mande dè enfòmasyon ki ase pèsonèl a ou menm ki se laj ou avèk sèks ou, pou l konn si se yon fi oubyen se yon gason, paske ou konnen gen maladi fi plis fè ke yon gason. Donk, li trè enpòtan pou n mete dè enfòmasyon ki trè, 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 trè itil e dè enfòmasyon tou ki pa gen manti ladan yo, dè enfòmasyon veridik. ADA li menm l ap mande nou pou n kapab kreye yon kont, kote ke l ap ka itilize kont sa pou l kapab genyen sa yo rele yon track health record, kote ke li pral genyen pou l evalye e trake evolisyon ki gen rapò avèk sante fizik nou e kòporèl nou, pou l kapab evalye si se yon moun ki malad souvan ou pa. Donk, kreyasyon kont lan li trè enpòtan pou fè byen avan ke ou login oubyen ou antre nan ADA pou kapab kòmanse avèk dyagnostik yo. Bon, kijan ADA li menm li fonksyone? Li poze w dè kesyon de baz sou sentòm ou, sou kijan ou menm ou santi doulè lan, epi pou l kapab dyagnostike pou l di w men ki malèz ke ou menm ou genyen. Ok? E fòk mwen di nou tou sa ke ADA li menm li fonksyone a baz de yon koneksyon ki se swa wifi oubyen data. ADA gen yon diksyonè medikal entegre ki trè itil. Donk, lè w ekri sentom nan, e li tou ba ou, li tou montre w yon lis de opsyon. Donk, diksyonè sa, se yon diksyonè medikal, jan n ap gade an. Pa egzanp, si w ekri mal, li tou di w, pa egzanp, mal de tèt oubyen mal de vant, eksetera. Donk, li pèmèt ou chwazi sentom yo pi byen avèk diksyonè medikal sa ki entegre ladan l. Fòk nou konnen ke ADA li menm li pral poze nou yon tas kesyon ki lye ak doulè ou sentom ou di ke w resanti an. Pou l kapab evalye, pou l ka wè ki sa ou menm ou fè kòm maladi oubyen kòm malèz ou genyen. Donk, li trè enpòtan pou nou reponn a kesyon yo trè sensèman, pou nou pa bay manti nan kesyon yo, pou l kapab fè dyagnostik li an pi byen ke posib. Ok? Donk, si gen yon kesyon ke l poze epi gen yon tèm medikal ke n pa konprann, ADA ladan l ankò genyen de pwosesis kote ke n ka jwenn de tèm medikal, jan n ap swiv sou ekran an, pou n kapab wè si nou pa konprann yon mo kèlkonk ki nan tèm medikal lan, pou l kapab eksplike nou mye, pou nou menm pou n ka jwenn repons favorab a doulè oubyen a sentòm ke nou resanti yo. Avèk yon ansanm de kesyon ke l poze selon repons e sensè ke ou menm ou chwazi bay aplikasyon an, e li pral evalye tout sentòm sa yo, oubyen tout doulè ke w di ke w genyen yo, pa egzanp, si w di ke w gen yon doulè o nivo estoma w, li ka mande w pou chwazi seleksyone ki pati nan estoma w ou santi ke doulè a l ap fè w mal. Li pral analize done sa yo li menm nan baz de done l pou l ka di men ki maladi. ke ou menm ou fè oubyen men ki malèz ke ou menm ou genyen. E w ap wè ke li sigjere w yon ansanm de maladi ki ka lye a petèt doulè ke w santi. Donk mwen panse l t ap trè bon e trè itil pou m enfòme nou, nou menm ki toujou ap swiv Mercier Studio, pou nou konnen e itilize ti aplikasyon sa a pou n wè lè nou gen yon malèz pa egzanp, otomatikman nou ka ouvè aplikasyon an e li kapab teste oubyen nou kapab antre dè enfòmasyon ki gen rapò avèk sa ke w resanti an san ke nou menm nou pa al panike oubyen nou pral afole tèt nou pou n panse ke se petèt swa kowona oubyen swa se yon lòt maladi ki ta ase grav. Men gras avèk aplikasyon sa a ki devlope ki se ADA, l ap pèmèt nou idantifye ki malèz oubyen ki maladi ke li genyen. Donk m envite nou pou nou ka eksplwate, itilize aplikasyon an e nan full entegralite li pou nou ka plis konnen l, pou nou ka plis itilize l. E aplikasyon sa fòk mwen di nou tou, nou ka itilize l pou tèt nou, nou ka itilize l pou yon fanmi, pou yon zanmi. Ok, donk sa ka rive ke ou antre enfòmasyon, sentom ki gen rapò avèk sa ke yon pwòch ou oubyen yon zanmi w di w ke li santi, si moun nan li menm li pa an mezi pou l itilize aplikasyon sa. Pa bliye, m ap di nou ke ADA li menm li pa ka ranplase okenn medsen. Donk si w nan yon sitiyasyon ki grav, vo mye ke ou chèche wè yon medsen pou nou kapab jwenn tretman nesesè yo, paske se jis yon aplikasyon de baz ki itilize e malèz ke ou di ke w genyen yo pou l kapab wè e dyagnostike kisa ke ki pa ale lakay ou pou l ka di w men ki pwoblèm ke w genyen. Donk pa konpare ADA avèk yon vrè doktè oubyen yon vrè medsen silvouplè. Si yon moun ta gen yon pwoblèm avèk aplikasyon oubyen fonksyonalite l, li pa ta konn kijan pou l itilize l, oubyen l ta gen difikilte pou itilize l, nou ka toujou ekri m sou WhatsApp, paske m ap kite nimewo m nan kòmantè yo. Nou menm, n ap kontakte mwen pa WhatsApp pou n kapab diskite e itilize l plis. E pa bliye, mèsi ankò yon fwa le fè ke nou t ap swiv Mercier Studio, nou t ap swiv tutoriel sa a. Nou remèsye tout moun ki t ap gade nou. E pa bliye swiv konsèy ijyèn yo pou n kapab gen yon bòn sante, kontinye pran anpil prekosyon epi lave men nou. Mèsi tout moun, a la pwochèn, babay.